konnen w enpasyan pou swiv feyton an, men pa bliye like li, kòmante l, pataje l epi abòne pou w ka toujou jwenn feyton an. Mèsi. Sak gen la mesye sak gen la frèm yo. Yo poze wi frè men. Yo kòdoleyans wi. Sa vle di ou menm e ranse ou paka pa ranse, nèg a te gen moun mouri wap di kòdoleyans lan menm. E rad li yo ak tout bagay li yo k boule a menn. Pale tenten. Yo, ann pale yon bagay pi enpòtan menn, e pa menm rad la ou vini frè, sak pase menm? Sak fè w wè m remete l la pou m vin lekòl menn, paske sèl li m genyen wi, tout rad mwen boule nèt mesye. Yo, enben fò n jere sa pou misye wi men, Kendy konn gen ti rad nan kazye l la menn, nap gad si n jwenn yon mayo menn, aprè sa menn, aprè lekòl nap wè sa n ka fè pou misye menn, sa w wè. Pa chalè non, pa chalè non, Kendy, ou pa gen yon mayo nan kazye w la menn, pou m ta ba misye paske medam yo frekant nan sal la frè. Nap jwenn mayo pou misye nan kazye m nan wi menn, aprè sa kou lekòl lage la menn, nou pral fè yon ti vire a misye menn. Respè wi mesye, respè anpil respè mesye, m apresye sa mesye. Mesye map remèt nou sa wi mesye, map remèt nou sa kanmenm mesye, nou mèt believe. Ah monchè sa misye ap di la epa patnè nou misye ye menn. Yo Kendy al nan twalèt gason an misye menn ba misye bagay la aprè sa nap tann nou nan sal mesye. Ann al non frè. Kounya kòman w wè m menn? Ou resan menm jan avèm monchè. Yo manzè ap pede gade w wi menn, manzè ap pede gade w la frè. E sa mwen ye, banm swiv pito frèm, banm swiv pito. Avan nou antre nan lòt chapit la map mande pou nou pot devwa yo pou mwen. Bensley ou pa tande sa m di a? Devwa! M tande sa w di a wi mesye men m gon ti pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la? Pase devan tablo a vin jwenn mwen. Ki pwoblèm ou gen la menm? Mesye gen twòp elèv nan sal la, èske nou ka al pale deyò silvouplè? Mesye, m te fè devwa, men se yon ensidan ki pase ki koz m pa ka remèt ou jounen jodi a. Ki ensidan l ye la? Kay mwen pran dife yè mesye. E si w ka remake w ap wè m pa gen kaye, m pa gen plim, sèlman w ap wè m ap swiv konsa. M pa gen anyen nan men m la pou kounya. Je ne savais pas, je suis désolé. Men ou konn sa w pral fè? Mwen gen yon gwo kaye la anndan an ki pap fè anyen, m ap ba ou l pou w ka pran nòt. Dakò? Dakò mesye, mèsi. Mesye, kote nou mennen m la mesye? Nou mennen w nan shop menn. S on fason pou nou blaze m mesye, nou konnen m pa gen kòb. Sa w ap di konsa menm? Sa w ap di konsa? Bonjou madam. Bonjou mesye. Èske n ap jwenn rad sou dimansyon mesye sa? Wi w ap jwenn pou li wi. Trè byen, enben voye misye anlè pou nou. E kijan nou konte peye? Pa kat de kredi. N ap peye w pa kat de kredi. Mesye mèsi anpil wi pou sa nou fè pou mwen mesye. E nou pou ki pa konn sa nou fè pou mwen la wi mesye. E m ap remèt nou sa mesye, m pwomèt nou sa. M garanti nou nou p ap regrèt sa nou fè a mesye. Nou pa fè l pou ba nou anyen an retou non frè. Nou ba ou l paske e zanmi nou ye men nou dwe sipòte w nan moman sa frè. Ou pa bezwen tris monchè, n ap toujou la pou ou. E a kisa w ap panse la? Bebe ou konnen m gen pou m pati pou m pa janm tounen. Men m vle konfye biznis mwen yo a yon moun m ka fè konfyans. Ou konprann? Menm si ke biznis lan e kado m ap tou fè moun nan kado l paske aletranje m gentan chaje lòt biznis. Men m bezwen yon moun de konfyans si m kite l m konnen kè m ap poze. Men cheri, dat Billy ap travay avè w poukisa w pa kite l nan men Billy? Wi se vre, men demwazèl ki nan menm kafe a Billy a pa mal tou. Men ok. Nou pale twòp cheri, ann al fè yon, ann al manje. Ann al manje pou n ka pale de sa pi byen. E pa depi lè m vin la ou pa di yon mo. Reflechi m ap reflechi la e pou m wè kijan m ka jere bagay sa. Ma chérie ou pa bezwen strese. Gon ap jwenn bon moun pou mete nan bon pòs la pou jere biznis lan. Wi bby men sa pa ka anpeche m panse bby. Oulèka ann manje epi na repale de sa. Dakò cheri. Humm restaurant sa fè manje byen. Marim gen gou tou poul fè bèl restaurant tou papa. Lè w envestisè se konsa, ou ouvè ti ti biznis adwat agoch, konsa wap jwenn kòb. Lè sa mèsi cheri, mèsi pou sware a. Menm tou cheri, e si nou antre ann antre non. Cheri m anvi fè dezòd. Nou prèske rive cheri. Pa twòp tan cheri, menm ti otèl la ann tou rive ladann. Ann tou rive non. M renmen lè w ap fè madanm ou plezi konsa. Men dezi m se pou m fè madanm mwen plezi. Humm, ti koken. Dezòd. Mezanmi, ou kapab bè. Oh, poukisa w di sa cheri? M pa menm fè, m pa menm fè 30 minit menm. Bon, kijan pou te fè 30 minit la ankò cheri? Bon e kouri m kouri. Se sa, wa ta di se vre wi, wa ta di se vre. Antoulèka cheri, m bay vag mwen menm. Humm, m kouri. Mande padon papa. Dakò cheri, m pral abiye m la. Ou kouri abiye w papi, kote w prale lè sa? Kote w moun, m ap vini kounya. Dakò, pridan nan lari a sèlman. Sa fè plis de 6 mwa ke doktè ap pale avè w. M kwè w ka ba l chans li la. Sa w ap di konsa, misye konvenk mwen ase byen, men m pa gen chans nan renmen. Pran chans avè l, misye pa sanble yon move moun. Se konsa tout ye, se lè w pran nan tranp ou konnen. Gen mesye sa k antre la k ap gade nou konsa. Se patwon m. Ebyen ban m kite nou sèl a sèl. M ap tounen talè. Bonsoir Cassy. Bonsoir mesye Peter. Lè sa w nan lari? Wi, m te tou prè a la. M te tou prè a epi m tou pase. Ah dakò, dakò. M gon bagay m anvi pale avè w. Ann al fè yon ti chita. Cassy, ou renmen travay w ap fè a? Anpil. Se gras a li menm ki fè m ka ap ede manman m jounen jodi a. Ou ta renmen konsève l nèt? Wi, m ta renmen konsève l nèt. Ebyen, tiye Billy.